Yon chyen se yon animal domestik ke nou jwenn le pli souvan nan lakou kay yon moun, swa pou sèvi l de sekirite oubyen de konpanyon. Èske w te konnen gen anpil sosyete nan mond lan ki konsidere yon chyen kòm yon èt imen? Le pli souvan, bidjè mansyèl chyen sa yo konn vin pi wo ke bidjè mansyèl yon moun. Nan lakou Chili, si w ta gen malè bat yon chyen oubyen poze yon aksyon negatif d'une manière volontaire sou yon chyen, w ap gen anpil pwoblèm ak lajistis. Premyèman, w ap gen pou peye multa, sa nou rele amand lan. Selon ka a, w ap gen posiblite tou pou ta menm pran prizon. Gen lòt sosyete nan mond lan ki di zafè chyen an yo menm, yo pa negosye l. Paske yo di yon chyen rete yon chyen, m pa ka chyen pou m ap gade chyen. Li tèrib, men li reyèl. Bonjou, bonswa, kouman nou ye? Nan videyo sa nou pote pou ou 10 ras chyen ki egziste nan mond lan. N ap envite w gade videyo a jiska lafen e ou menm ki fèk branche kanal la, n ap di w abòne avè nou, ba nou yon like, kòmante. Pa bliye peze ti bouton klòch la pou w ka jwenn tout dènye videyo nou lage yo. E konsa, w ap swiv nou chak fwa nou lage yon videyo, w ap gen chans pou w wè l. E w ap gen chans pou ba nou ti like la. An nou swiv ansanm avè m 10 ras chyen sa yo. Nimewo 1, Le Caniche. Se yon ras chyen ki trè popilè atravè mond lan e ki trè apresye, kèlkeswa dimansyon l, koulè l oubyen kategori yo. Yo toujou prè pou yo fè bonè mèt yo. Nan anpil sosyete, yo konsidere yo kòm chyen de salon. Yo pa mechan. Non plis tou, yo pa renmen jape. Men se pa mwen ki pral di w ke tout bèt jennen mòde. Yo mezire anviwon 25 a 60 santimèt. Yo peze antre 4 a 24 kilo. Esperans de vi yo se 12 a 19 an. Peyi orijin yo, kidonk kote yo sòti, se Lafrans. Se pou rezon sa a, ann Ayiti, ki se peyi nou, yo rele yo ti chen Frans. Nimewo 2, Galgo Espanyòl. Yon galgo espanyòl se yon chen ki trè kalm e ki trè rezève, men ki totalman eksplozif nan aksyon yo. Yo fidèl e afektye avèk mèt yo anpil. Parapò ak doub karaktè ke yo genyen, yo merite pou yo ta resevwa yon edikasyon ki trè sere, sa nou ta rele nan lang pwofesyonèl la drese. Pou pwa yo, yo mezire antre 25 a 30 kilo. E pou wotè yo, yo mezire antre 62 a 70 santim pou mal e 62 a 68 pou femèl. Koulè prensipal yo se nwa, akonpanye de yon ti wouj, blan etc. Yo gen yon tèt alonje, trè fen, ak fèy zòrèy yo long ak ke yo trè long ki konn menm depase jarèt yo. Nimewo 3, Le chien loup tchèque. Chyen sa gen yon tanperaman demi chen e demi lou, paske se yon kwazman de yon bèje alman ak yon lou. Li posede yon karaktè afektye ki sòti bò kote chyen e yon karaktè mefyan de kote lou. Yo dwe pran edikasyon chen sa yo an men trè rapid pou evite ensten animal yo egzèse selon yo menm. Perèz yo gen pou moun oubyen pou enkoni fè de yo yon chyen enprevizib. Tay yo mezire anviwon 51 a 60 santimèt, pwa yo se de 16 a 30 kilo. Esperans de vi yo se 12 a 15 an. Peyi yo sòti se Etazini. Pou pri yo, yon chyen, yon ti chyen, vann 1000 a 1500 ewo. Bidjè mansyèl yo, kidonk manje, e antretyen yo, sante yo, tou sa vini pou pi piti 100 ewo. Nimewo 4, Kerry Blue Terrier. Se yon kategori chyen ki trè kalm, janti, dou, yo renmen jwe anpil, men pafwa yo trè tèti. Se pa yon chyen ki agresif, men sepandan, yo merite ou yo ta dwe benefisye kèlke seyans de dresaj. Lontan yo te konn itilize yo pou chase bèt nwizib. Jodi a, li grandman diferan, yo itilize yo kòm chyen de konpayi. Se yon chyen ki renmen timoun anpil. Yo mezire de 45 a 49 santimèt pou tay yo. Sa a se pou mal. E pou femèl la, se 44 a 48 santimèt. Pwa yo, yo mezire antre 15 a 18 kilo pou mal e 13 a 16 pou femèl. Nimewo 5. Pekinwa. Yo toujou di pi piti pi rèd. Jan w ap gade la, ti tay, ti kò, li pi frekan. Moun ki adopte chyen sa yo ta sipoze drese yo rapid rapid pou yo ka vin obeyisan e agreyab. Se yon chyen pafè pou moun ki aje yo. Men sepandan, li pa fin twò renmen timoun. Menm si li pa yon chyen ki agresif, li gen yon tanperaman kalsitran, sa ki rann li pa obeyisan. Se pa yon chyen ou dwe nwi tout tan, paske li toujou prè pou reyaji a mekontantman l. Tay yo se 15 a 25 santimèt pou mal e 14 a 24 santimèt pou femèl. Pou pwa yo, toulède mezire menm bagay. Kidonk, ni mal ni femèl, se 3 a 6 kilo yo peze. Pri yon ti chyen pekinwa, li vini anviwon de 9 a 1400 ewo. Bidjè pou mwa yo, li vini 70 ewo. Ala traka papa! Nimewo 6, Ruski Toy. Ras chyen sa yo pi fasil pou yo viv e yo pi fasil pou yo edike tou. Yo satisfè trè rapid, men se toutotan yo prè mèt yo. Yo toujou prè pou yo patisipe nan kèlkeswa aktivite k ap fèt, swa nan lari, nan kay, kèlkeswa andwa a. Tanperaman yo fè de yo yon ekselan konpanyon pou timoun jèn aj yo. Yo pa janm refize jwe nan kèlkeswa aktivite a. Yo kapab viv ak nenpòt moun, ni ak nenpòt chyen parèy yo, ni ak lòt espès, tankou chat. Tay yo se 2 a 28 santimèt, ni pou mal, ni pou femèl. Pou pwa yo, se 1 a 3 kilo. De mèm pou ni mal, ni femèl. Nimewo 7, American Pitbull. Pitbull fè repitasyon l o diznevyèm syèk kote li te gen prensipal fonksyon afwonte towo e lou. Menm si se yon chyen ki trè agresif akoz de yon movèz edikasyon, men poutan se yon chyen natirèlman ki trè jovyal e dinamik. Pitbull konsidere kòm chyen trè danjere. Sa lakoz yo entèdi l nan plizyè peyi, tankou Lafrans pa egzanp. Si toutfwa ou ta deside fè yon adopsyon legal pou yon pitbull, ou riske peye 7500 ewo e menm pran 6 mwa prizon. Pou pwa yo, se de 50 a 80 kilo. Pou tay yo, se 17 a 19 santimèt. Nimewo 8, Le Rottweiler. Rottweiler se yon chyen ki pi efikas an matyè de defans. Li gen yon fòs ekstraòdinè, yon pwisans enkontestab. Se yon chyen ki renmen aprann anpil, toutfwa, si bagay la ta ale nan sans li. Si li ta viktim de yon maltretans ou yon lòt bagay ki pa fè l byen, rapid vit, ensten dagresivite l ap parèt sur le champ. Se pou rezon sa yo konseye anpil moun pa frekante l si toutfwa se pa yon ka ki nesesè. Pou karaktè, se yon chyen ki fidèl, ankouraje, pwotektè, trè entèlijan, dosil, zele, se yon spòtif tou. Men, li se yon chyen ki gon ti sans parese lakay li tou. Pou mèt li, pou devlope sans spòtif la, li oblije fè li kouri regilyèman. Pou pwa li, li mezire 50 a 60 kilo e pou tay li, se de 61 a 69 santimèt. Nimewo 9, Le Berger Allemand. Ansyen chyen de gad de twoupo oubyen ankò chien de guerre. Jiska jounen jodi a, yo itilize yo kòm chyen de travay. Paske nan anpil inite lapolis nan divès peyi itilize yo swa pou detekte dwòg oubyen lòt bagay. Yo trè atache ak mèt yo. Men sepandan, yo gen anpil difikilte pou yo ta obeyi ak lòd moun menm si se ta fè pati manm fanmi an. Men kanmenm, yo avwe yon afeksyon reyèl pou timoun. Tay yo se 59 a 65 santimèt pou mal e 55 a 60 pou femèl. Pou pwa yo, se 30 a 40 kilo pou mal la e pou femèl la se 22 a 32 kilo. Nimewo 10. Le Doberman. Doberman se yon ras chyen ki gen divès karaktè ou divès konpòteman. Repitasyon yo fè yo konsidere yo kòm yon bèt fewòs. Men an reyalite, se pa ras chyen ki move vrèman, pou nou ta di se chyen ki pi dou nan mond lan. Men atansyon! Fas a moun yo pa konnen yo trè enkyè. Menmsi pa ta gen gran posiblite pou yo mòde, men dèfwa, karaktè lwayal e mefyan li genyen an konn fè li santi li an danje, menmsi kote a ta sef. Tay yo, pou mal la, se 60 a 72 santimèt. Ay! Li wo anpil papa. Femèl la se 63 a 68 santimèt. Pou pwa yo, yo gen 40 a 45 kilo. Ay, yo lou anpil. Femèl la se 30 a 35.